Chè, bagay sa se yon bagay ki grav. Ou tande zanmi m, m ap voye ba w wè sa. Se yon bagay grav nèt. Me la se rize yo èl. Videyo sa, li pral on ti jan long wi, pou m montre w zanmi pa m. Bagay sa grav. Wa imajine yon peyi bloke de se jan. Kounye a la, mwen m bezwen travay, m pa ka travay. On nèg ki renmen travay tankou wè mwen. On peyi bloke. On bagay grav sa. But se yon bagay ki ineksplikab, yon bagay moun ka di sa. Yon nèg ki bezwen travay, yon nèg ki renmen travay. M bloke depi 2 mwa m pa ka fè anyen, men ni. Se yon peyi ki kòmsi pa gen moun k ap dirije sa monchè. Pa gen moun. Mwen m di sa klè. Pa gen moun kote k gen moun sa. Antouka. Si peyi a te rete konsa pou tèt li, li pa t ap dirije san pèsòn, li pa t ap janm konsa. Bèl pye bwa, forè ki t ap ladan l. Se konsa l t ap ye. Rize yo èl ki nan kondisyon konsa, peyi bloke nèt. Sa e lèt L la. Wè lèt L wi. Bagay sa bloke depi 2 mwa la. Machin pa ka pase, moto pa ka pase, sa pye pou ye. Lèt L wi. M kite rize yo tankou m ap met fas mwen gade bò baryè boutèy. Sa pye pou mache. Fatra anvayi tout yon lari nèt. Men ki bagay sa? Kòm se pa moun k ap viv la, bèt. Yon peyi konsa bèt k ap viv la, se pa moun. Gade se chyen ki nan fatra, se kochon. Men se grav sa men ni. Mon peyi, men lèt L. M kite ri zewo kòm m di w byen, m ap prale nan. Tankou m ap prale baryè boutèy. Lèt L sa bloke nèt. W ap pase zòn Fatima. Bagay grav sa. Monchè, a. On nèg se kite lavil. Nèg ki nèg andeyò e travay lakay ou. Li pa lòt ke sa. Mwen se nèg ki renmen travay, mwen lakay mwen, mwen plante bannann mwen, fè jaden m, sa papa m te montre m. Mwen, m di yon nèg sa, mwen m pa atis, paske yon nèg ki leve bwat, yon nèg ki travay di anpil m ye mwen, pou m viv. Epi yon nèg yo bloke yon peyi konsa, men ni, gade yon lèt L wi, men ni, men sa k ladan an. Men sa wi. Pa gen kote, menm a pye sa kote pou ap pase wi, men ni. Bagay grav sa ye. E.